Mwen apye sa la, we? Vraiment, mwen komanse ta. Ay mesye, nan Brezilye nou bagi machin. Te chanje mba konen ki le bon di avweti yen nan apye sa. Wilip? Yes na yo. Oh. Good man. Só tem que apye la, we? Taksi ni Ako mo Wilip men. Eh, mo ka bigyan mo gen. Ko pa ya pala ni ko. Gaswa pali. E Wilip mesmo, né? Você sabe não? Non, qui ça vient pour Monsieur de marque de vos machines, non, monsieur. Oh. Ça fait caca là, mais. Sale. Pas besoin d'aller pour nous samedi dans nos frères. Ok, mesdames, ensemble nous deux qu'on y en a quitté ma pied. Pas de problème, il a mérité. Ok, monsieur, il a toujours dit, humiliation par non frère et par la plus de temps. Ouais, écoute ça, les frères. Yo, a qui va la mettre Déplacez là. Déplacez là, monsieur. Ah, non, pas. Ah, non, je vais vous, oui. Ah, non, je vais. Mais dans les, oui. Merci. Ya di papa. Yo, ça qui la main. Big man. On fait de bain. Yo, Ak pase mwen la se, mwen santi kon ba ki pase mwen la, pa mwen la mwen nou gede fi ave nou, mwen ya la ve fi nan nou. Ak pase mwen la. An neg yo friz nou, mwen yon nek ki ale zam ki ba. Yo mwen medam yon nan men nou, yon la medam yon. Mwen oblige ba yo mesi. An mwen gen fede mesi nou la. Mwen oblige ki te vini pase pou film. Ma vi pa fini. Men yo ok mesi, ma ale? Ok. Ni men, nan apwe. Nou isi yo nou?